ap parèt vrèman, vrèman fòmidab, w ap jis lonje kat lan, w ap di, ok, men kat mwen, sa se kat mwen, ou kapab rele m lè w vle, jan w vle. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se kòman abòde yon fi an piblik. Ok, koz m gen anpil gason k ap gade m, m pa tèlman gen anpil gason, men m gen gason k ap gade m. Ok, but m pa gen yon videyo fiks pou m di sa se pou gason, gason kapab gade, no. E jodi a m deside fè yon videyo kote ke gason kapab gade, yo ka pran feeling ladan. But se kòman abòde yn fi an piblik. Ok. Avan ke m kòmanse, m ap di mèsi avèk tout moun ki abòne avèk chanèl mwen an, ki pran tan pou gade videyo m yo e ki pataje videyo m yo. Mwen di nou mèsi anpil, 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 anpil. Ke du love pou nou. E si w poko abòne, m ap di w fè sa, ou p ap regrèt. M ap di byenvini avèk tout nouvo abòne m yo, nouvèl abòne m yo. Ok, mwen renmen nou anpil, menm jan ke nou renmen m nan. E pataje videyo yo pou mwen, pou nou kapab grandi ansanm. Ok, ann al ansanm. Ann al ansanm avè m. Ok. Premye bagay lan ki se evalye enterè li. Ok. Pou abòde yon fi nan piblik, tankou li chita nan yon restoran, ok, m ap pran egzanp lan sou restoran, ok. Ou chita sou yon tab epi fi an chita avèk zanmi l, avèk moun li kèlkonk. Ok. Epi avan ke w al kote moun nan, konn kisa w pral di l. Ok, pa parèt sou li jis pral di l yon bagay ou konnen k ap nwi l, yon bagay ki ou konnen k ap nève l. So, w ap pèdi, w ap pèdi, w ap pèdi. Fòk ou konnen kisa w pral di l, ke yon bagay k ap vrèman fè l apresye w. Ok, men avan ke ou ale pale avè l, jis fè yon ti koudèy ayè, ok, fè yon ti koudèy ayè, jis pou vire, epi fè yon ti gade. Epi si zye w kontre avèk zye l, epi l ap gentan wè ke li enterese w, ok, l ap gentan wè ke li enterese w, but, yeah. E dezyèmman, si sourire, sourire se yon bon fason pou montre ke moun nan ke li enterese de ou, li enterese w, but sourire, epi si moun nan fè yon sourire an retou pou ou, ou pa bezwen pè rapwoche moun sa a. Dayè, ou gentan kraze tout bagay la. Paske depi moun nan, ou gade moun nan, ok, yon premye fwa ou gade, but nan tèt moun nan, li gentan ap di, poukisa entèl ap gade m konsa? Kisa m genyen? But l ap toujou bezwen konnen kisa li genyen, si se yon bagay ki pa fè l byen, ki li mete ki pa nòmal sou li, l ap toujou bezwen konnen kisa ki fè ke w ap gade l konsa. E si ou arive souri avè l, epi pandan se tan ou gade l, epi ou souri avè l, but li souri an retou, ou pa bezwen pè. Sa vle di l ap tann kisa w, li gen yon bagay l ap tann, ou ap gade l, gen yon bagay ou anvi di l, e li menm tou, l ap ret tann li. Ok? But, m di nou sa, pa pè. Konn kisa w pral di moun nan avan. Paske gen anpil moun yo jis abòde yon fi, men kijan? Se kòmsi se yon ti bourik. Ey, ti fi lèd! Why? E ti fi lèd, sa ka fè w pa, sa ka fè moun nan pa menm ret sou ou menm, w ap pale avèk moun nan pa menm okipe w menm, se kòmsi se yon, bon, m p ap di chen, ok, m p ap itilize chen, men se kòmsi se yon moun, ou pa vo anyen pou li. Epi genyen ki konn di konsa, oh, ou pa konn di bonswa menm ou menm. Why? Sa se yon bon fason pou abòde yon fi oubyen m pa konprann? Ok, ann al avèk ti videyo a, analiz langaj kò li. Ok, jis lè w rive sou moun nan, pa al di l yon bagay ki ap fè l nève, ba, ok, jis parèt sou li, epi di wòb sa a li vrèman fè wòb sa a byen, ou kapab di l sa, pa egzanp, ou kapab di li vrèman fè wòb sa a byen, men moun nan pa osi bourik, l ap jis reponn ou mèsi, but an souriyan. Lè sa ou menm ou gen plis chans pou w kominike plis avèk moun nan. Ok, gade siyal negatif yo. Jis pa bat pou fè yon bagay ki pral fè moun nan gade se yon moun li pa sipoze pale avè l, li pa, no. Ok, jere sa, jere sa, jere sa. But, m pa gason, sa m. Ok? Jere sa. Epi kòmanse konvèsasyon an. Kòmanse konvèsasyon an, kòmanse konvèsasyon an Pako pa antre nan fon, ok? Lè w ap kòmanse konvèsasyon an, pa ale lwen, jis ale slow. Ok, tankou w ap mande kòman li ye, bagay sa yo, jis ale slow. Pa jis annik parèt, gen moun, annik yo, oh, m ka gen nimewo w, ou ka gen nimewo m, m te wè l. Ou ka gen nimewo m, ou te rache telefòn ban m. Ok, se pa sa fi a ap di nou non. Men si se sa nou al di l, oh, m ka gen nimewo w, n ap jwenn repons sa. Si nou jwenn li tou, se nou, se pa mwen. Ok? But ale slow sou moun nan, epi lè l ap pale, lè l ap pale, tande sa l ap di, ok? Tande sa l ap di, pa kite telefòn distrè w, pa kite yon lòt bagay distrè w, paske si li ap pale avè w, ou nan telefòn, ou nan lòt bagay, l ap jis wè ke se yon moun konsa konsa, li pa bezwen pran tan nan pale avè l, l ap wè se yon moun varye, varye, m pa konn kijan pou m di l ankò. Ok, l ap wè se yon moun varye, e m di nou sa, apre sa, pa panse twòp lè w ap pale avèk moun nan. Pa panse twòp, twòp, twòp. Pa panse, ou ka jis panse nan, pandan w ap pral di moun nan yon bagay, epi ou jis ap di, kisa m ta di l? Nan panse w, wi. Men pa tèlman panse, pa tèlman panse, bagay jis pou al di yon vi koze, no. Pa tèlman panse, mete w alèz, mete w vrèman, se kòmsi yon zanmi ou te rankontre deja, jis mete w alèz avèk moun nan. E m ap di nou sa, menm si moun nan, menm si fi a nan pami 1000 moun, ou vle pale avè l, al pale avè l, ok? Men, ou kapab mande l nimewo telefòn li. Lè w fin pale tout sa w gen pou di avè l, ou wè sa mache, ou wè sa vrèman, vrèman byen, epi ou jis di, m ka gen nimewo w? Epi, si ke ou gen, sa k ap pi fasil pou ou, si ou gen kat, ok, kat vizit, l ap pi fasil pou ou, konvèsasyon ap parèt vrèman, vrèman fòmidab, w ap jis lonje kat lan, w ap di, ok, men kat mwen, sa se kat mwen, ou kapab rele m lè w vle, jan w vle, m pa konnen, ok, sa se yon bèl jès, moun nan pa nan pale anpil, jis, gen moun tou lè ou di, si m ka gen nimewo, moun nan jis ap fè sa fè anpil, pale anpil, ou pa bezwen mande si l ka gen nimewo, jis ou menm di konsa, m ap ba w nimewo m, ok, si l reponn non, pa pèsiste l, si l di non, pa pèsiste l, ok, kite l paske fi renmen nève anpil, fi se yon moun ki renmen nève anpil, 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 ok, kenenpòt ti bagay fè l nève, jis depi l di w non, pa pèsiste l, kite l trankil, ok, depi l enterese de ou, but li p ap di w non, epi tou, gen fi ki ka enterese de ou, yo ka di w non, men y ap fè yon fason kanmenm pou yo pran l nan men w, ok. Epi sa m ap di nou, toujou chwazi, si w ap envite moun nan soti pandan ke ou rankontre fi a, epi ou di konsa, èske m kapab envite w yon kote pou nou ka pale plis, paske nou fèk rankontre la, m ta vle pale plis avè w, pa envite l yon kote sèlman ou menm avè l ki ap la. Envite l yon kote kote nou tou de, tou de ap la epi gen anpil moun k ap la. Jis sa k ap pi bon, sa di, gon ti fèt, si ap gon fèt epi ou di, pa egzanp, wi, gon ti fèt k ap fèt, but m envite w, m envite w ladan l jis pou nou kapab pale plis, paske ap gen anpil moun la, ok, ap gen anpil moun la, lè sa l ap alèz, li p ap pè vini, l ap vini, epi tou l ap gentan wè kiyès ou ye, ou se yon moun ki respekte moun, ou se yon moun ki edike, ou se yon moun ki, wa, ok, but, envite l yon kote ki gen anpil, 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 anpil moun, menm si se pa tèlman anpil moun, men yon kote ka gen yon 5 moun, 10 moun, but l ap alèz. Men si se yon kote ou di l ke w ap envite l nan chanm ou, lakay ou, no. Ok, m pa ba w konsèy sa cheri, pa fè sa. Si w konn fè sa deja, pa fè l ankò. Ok, epi sa m di yon, pa janm fè erè pou di yon bagay ou konnen ki pral deranje l. Yon bagay, tankou, se pa tankou betiz non, men gen fi ou ka di yon bagay ou ka panse ke l ap renmen l, l ap sesi, no. Gen fi ki pa renmen tout jan de trip, ok? Konsa ou di? Trip? Trip, trip, m pa konnen. Ok, gen fi ki pa renmen tout jan de konvèsasyon, jis ou ka wè moun nan jis ale slow, ale slow, ale slow. Pa ale fon. Ok? M di nou sa, premyèman, se etabli enterè li. Etabli enterè li a, m di nou sa deja, se ba l valè li merite, pa ale w di, ey ti fi lèd, ti si, no, gen fi pa renmen, sitou fi, fi pa renmen sa, menm si li lèd li ta renmen ou di l bèl toutan, li ta renmen mo bèl la soti, ok, li ta renmen mo bèl la ap soti nan bouch ou tanzantan, tanzantan, paske fi renmen sa anpil, ok. M di nou sa ankò, dezyèm nan se fè kontak zye, twazyèm nan se souri, souri avèk moun nan. Lè ou fèk, pandan se tan ou poko al pale avèk moun nan, jis fè yon koulè epi depi w wè je l nan je w fè yon ti souri. Je l nan zye w fè yon ti souri. Epi depi li souri an retou, ou pa bezwen pè rapwoche moun sa. Moun sa ou gentan gen konfyans ke ou kapab pale avè l. L ap tann yon bagay nan men w, ou pa bezwen pè al pale avè l paske depi lè ke ou gade l, ou gade l yon fason. Li gentan ap di, poukisa entèl ap gade m konsa? Kisa? Kisa m genyen? Li bezwen konn poukisa w ap gade l konsa. E ou pa bezwen pè rapwoche l. E lè w rapwoche l, fò w konn kisa w pral di. Se pa ke lè w rive pou ou pral panse avèk kisa w pral di. Ok? Se pa lè w rive ou pral panse avèk kisa w pral di. Fòk ou gentan konn kisa w pral di. Jis pou pa parèt twò initil devan moun nan. Lè w rive ou pral parèt, nope. Ok. Mezanmi, m ap di nou se la m ap met fen avèk ti videyo sa. Si w renmen ti videyo sa, ban m yon like e pataje videyo a pou mwen. E si w ta vle m fè plis videyo konsa, kòmante, pa ezite kòmante, di m sa w panse e di m ki videyo w ta renmen m fè nan jan de videyo sa yo. E pataje videyo a pou mwen. Bye!